Hello, hello! Nou sonje nan videyo Summer Bucket List la? Oh, si se premye fwa ou tonbe sou yon videyo m e ke ou pa konnen kisa Summer Bucket List la ye, kisa ki ladan l tou, se yon lis ke m fè ki gen anviwon 40 bagay ladan ke m ta renmen reyalize pandan summer an. Donk, m ap envite w al gade videyo kote m pale de sa plis an detay si w poko fè sa. E nan videyo nou jodi a, m pral reyalize youn nan bagay ke m te di m vle fè pandan peryòd summer an, ki se genyen yon gardewòb ki di lete la. Donk, pou m kapab fè gardewòb la, m ka di ke m fè 3 bagay, e se pou sa videyo nou jodi a ap an 3 pati. Donk, premye pati a, m pral montre nou kisa ke m ta renmen genyen nan gardewòb mwen pandan peryòd ete a. E lè m fin genyen sa m ta renmen genyen yo, lè m fin konnen sa m ta renmen genyen yo, donk m ale gade nan sa m deja genyen pou m wè kisa m ap kenbe epi kisa m ap mete akote pou peryòd lan. Dezyèm pati an, m ale, m etabli kòmsi yon bidjè sou ok m bezwen tèl bagay, konbyen m dispoze depanse pou sa. Okòmansman, m te di 10 000 goud, epi apre sa m vin mete l 13 500 goud, men m pa depanse tout lajan an, donk gade videyo a pou nou konnen konbyen m depanse, depi kounye a nou ka di m konbyen nou panse m depanse, m achte anviwon 30 bagay, 30 e kèk bagay, donk di m konbyen nou panse sa ka koute m. Epi, wi, donk videyo sa m ap jis, epi twazyèm pati a, m pral montre nou rad ke m achte yo, m ap pataje yon ti sèn avè nou sou mache pèpè Okap la, men m p ap antre an detay vre. Donk, si nou ta renmen gen yon videyo pi detaye sou kòmsi mache pèpè a epi kèk konsèy ke m panse ke m ka pataje avèk nou pou sa ki gen rapò ak al achte nan pèpè, paske m gen plis ke 10 an m ap achte nan pèpè e m menm gen yon biznis pèpè. Donk, si nou vle yon pati sou sa, fè m konnen. Men jodi a, n ap plis rete sou sa ke m pral genyen nan gardewòb mwen pandan ete a. Donk, m ap montre nou rad yo, men m pa kòmsi ranje yo vre. Kòmsi jan m pral montre nou yo, se plis pou m ka montre nou yo. Se pa kòmsi outfit yo tou fèt. M panse m pral fè yon lòt videyo sou sa, kote m ap ban nou kòmsi kèk lide, enspirasyon, kòman m panse m ka ranje rad ke m vle mete pandan peryòd summer an. Donk, nou pral kòmanse ak premye pati videyo a. Kòman m vle abiye pandan ete a? E pou kòmanse, m ap fè yon ti pale nou de estil vestimantè m. Donk, m gen yon estil m ka di ki konfòtab, fò m alèz nan rad yo, epi fò rad yo pratik. Fòk se rad m ka mete pou m ale prèske nenpòt kote ke m vle. Kòmsi m pa ka fè tèt mwen a lide ke pou m antre, m bezwen antre yon kote epi pou yo pa kite m antre pou fason m abiye. Donk, e sa k fè n ap toujou wè m prèske mete, toujou mete rad ki kouvri e ki gen kòmsi jenou kouvri, bagay sa yo. E wi, donk, nan menm estil sa tou, estil vestimantè m yon ti jan modès. M se yon moun ki ase prid, donk l ap difisil pou m kale kò, menm si m vle fè yon ti travay sou sa, kòmsi mete rad ki yon ti jan pi seksi, pi leje, pi kout. Epi m ka di l gen yon ti touch boho avèk vintage ladan l tou. Epi m mete motif ase souvan rad mwen, paske tout rad mwen gen motif. Men, pou summer an, m vle fè kèk ti chanjman nan estil la. M vle mete rad kòmsi ki gen plis bretèl, ki pèmèt van pase pi byen. E tout pandan kòmsi m rete alèz nan sa m ap mete yo, m vle mete rad ki gen koulè, rad ki gen motif, men kòmsi m vle gen kèk rad ki ini tou. E wi, m panse m ka di an gwo se sa. Donk m pral montre nou kèk nan rad ke m enspire m pou m kapab kreye e gardewòb ete a. Donk pou wòb, m vle wòb ki gen bretèl epi ki yon ti jan gen twal pou kòmsi pou van, pou rad yo ka danse. M vle jip yo prèske menm jan an tou, men pa kòmsi gen twòp twal, yon fason pou chalè a pa toufe m. Pou sandal, se toujou sandal plat e mawon, nwa, sandal mwen ase, oh, m te bliye di nou sa. Donk, stil la yon ti jan minimalis tou. Donk, m pa achte anpil bagay. M panse m gen yon bon ti tan m pa ale nan pèpè, m pa al achte nan pèpè, kòmsi deplase al achte nan pèpè pou mwen vre, paske m prèske toujou mete menm rad yo, m jis marye yo yon lòt fason. Wi, n ap kontinye. E donk, sandal, epi m vle met shorts, m vle mete chemiz ki gen motif, jan m te di nou an. M vle met pantalon long, men se plis twal. Epi m vle short tou ak pantalon kout, m gen kèk pantalon la. M panse m pral bay koupe yo pou fè yo tounen shorts. Epi, wi, an gwo se sa. Donk, m pa gen anpil bagay ke m vle achte vre. Epi pou akseswa, m vle mouchwa. Bon, mouchwa sa, se youn nan mouchwa ke m achte yo. Chemiz sa, kòsaj sa tou. M achte l, n ap wè, n ap wè apre. M achte l nan rad sa yo. M vle kèk bijou, men pa twòp. M plis kòmsi vle fè braslè m yo. Epi m achte tou bagay pou dekore cheve m. Donk, kounye a, m pral pataje avèk nou kèk sèn nan mache Pèpè Okap. Ann al nan Pèpè ansanm! Donk, pou m ka achte rad yo, m te fè 3 stop Pèpè. Sa se youn nan yo. Donk, m ap mennen nou avè m pou m fè ti montre nou kòman sa te ye. Se vre ke m di nou m ap fè yon lòt videyo pou nou ak plis konsèy si nou vle. Men m ap kouri ban nou 2 oubyen 3 nan videyo kounye a. Donk, premye bagay ke m ka di se konnen kisa w vle. Fè yon lis, men kisa w vle achte, epi tou gen yon lide kòb yo dispoze depanse pou yo. Pa egzanp, di ke m p ap achte yon wòb plis ke 350 goud, pa egzanp. Epi pote yon valiz ki ap pèmèt ou mete tout sa w achte yo, epi sitou, enpòtan, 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 byen manje, byen bwè, mache ak monnen si posib, epi mete w byen djanm nan mache a. Ok? Ok, kounye a n ap kontinye. Bon, sa pa tout. Nan sa m sot montre nou se jis kèk. Donk, m te fè 3 ale nan mache a pou m achte rad yo. An gwo, m panse sa ka pran m yon 5 èdtan konsa. Donk, kounye a, m pral montre nou rad ke m te achte yo. N ap kòmanse ak ti wòb sa. Donk, se ti wòb sa ke m te mete premye jou. Premye jou summer lan. Premye jou, kòmsi jedi 20 jen, se wòb sa ki te sou mwen. Sèl ti pwoblèm m ka di ke m gen ak wòb la, m twouve li yon ti jan twò gran. Li yon ti jan twò gran pou mwen. Dezyèm rad la. Donk, wòb sa, li ban m yon ti vibe kòmsi chic, yon ti vibe soti ale nan restoran. M panse m gen solo date nan restoran m vle fè, m ka mete l ladan l. Se youn nan rad ke m pi renmen nan rad yo tou. Bon, ban m pa di sa twò fò pou lòt yo pa fè jalouzi. Epi nou genyen, donk, wòb sa, m renmen l, m pa vrèman kòmsi renmen tisi a, m alèz ladan l, se vre, men yon ti kras twò kole sou mwen, fè ti vant an m parèt twòp. Men sa se mwen, se pa rad la. E wè, epi l gen opsyon tou, ou ka detache l pou fè l tounen bretèl, kòmsi m ka retire manch yo si m vle, epi l vin tounen bretèl sèlman. Wòb sa, m pa panse m ap kenbe l, paske m pa alèz ladan l, li kole twòp sou mwen, m pa renmen l kòmsi lè l pou kò l, men m te mete l avèk, o pou wòb vè lan, m te bliye montre nou valiz la. Pou wòb vè la nan videyo a, m mete l avèk valiz sa, m te achte valiz la pandan peryòd la tou. Donk wi, m t ap pale nou de wòb sa. M manke renmen wòb la lè m mete l pou kò l. Donk, se pou sa m ap montre nou kòmsi kòman l ye lè m mete l avèk kimono. M achte 2 kimono. E pa de mache m pa mache avan m jwenn kimono yo, m pa menm kòmsi fin satisfè vre de yo, paske m poko wè ak ki rad ke m gen m pral mete. M panse m ap jwenn. Men m renmen lè omwen m gen yon rad ki ka ale avèk 3 bagay ke m gen. Kòmsi si m gen yon anlè omwen, kòmsi yon anba l ka ale avèk 3 anlè oubyen yon anlè ka ale avèk 3 anba. Donk men kimono yo, sila long, sila pi kout. Ok. Apre sa nou gen wòb sa. Se rad lè m montre, anpil moun kòmsi renmen l, di li bèl elatriye, e se nan, kòman di, nan pyèj sa ke m te pran, paske se apre, lè m fin achte l, m reyalize ke li XL, si m pa twonpe m, donk sa ki fè ke devan an pa tache sou mwen, jan l ta sipoze a, li yon ti jan genyen twal ki rete. Epi men kou de kè mwen nan kò m yo. Se vrèman kòmsi, m panse m ka di, la robe parfaite, m twouve longè a bon, tisi a bon, m renmen motif lan, m renmen koulè yo, m renmen jan m santi m ladan l. Donk kounye a nou fini avèk wòb yo, nou pral pase nan pati anlè avèk anba. Donk, pou m ka ale pi vit, m montre nou anba ak plizyè anlè. E se pa vrèman kòmsi fòseman konsa m pral mete yo, men bon, se pou ban nou yon lide. Oh, m t ap bliye montre nou wòb sa. M renmen l tou. M renmen l. M bon jan renmen l, men i fè m santi m on ti jan fiyèt lè m mete l, on ti jan kokèt. M renmen sansasyon an. Donk kounye a nou pral pase nan anlè a, nan anlè yo avèk anba. Donk, n ap kòmanse avèk jean nan. M pa te prevwa achte jean long, men bon, m pran l kanmenm. Paske w pa janm konnen, m pa vrèman gen jean tou. Epi tisi a ase agreyab, men i gon ti defo l fè devan ke m pa renmen ditou. Epi nou genyen anlè sa. N ap remake m gen anpil rad vè. Se youn nan koulè m plis mete. M renmen anlè a epi m fin wè m k ap mete l kòmsi apre se yon rad m ap ka al avè l nan travay elatriye. Epi nou gen sila. Li fè on ti jan, m pa konnen non. M poko konnen vrèman kòman m santi m pa rapò a li, men m twouve ke m panse m ap ka mete l plizyè fwa. N ap pouswiv. Se 2 sandal tou, on sandal dlo pou 250 goud, epi sandal sa. Sa ki komik nan koze achte sandal la, se ke m gen yon sandal egzakteman menm jan ak sila. Eksepte platfòm yo ki diferan, men menm longè, menm wotè, prèske menm koulè band. Yon anlè vè ankò, men kòmsi l gen gwo koulè, epi m gen yon short mwen m ap ka mete l avè l ak yon pantalon, menm si m manke renmen l avèk pantalon m eseye nan videyo a. Oh, ban m fè ti pale nou de pantalon an. Donk, men pantalon an, li konfòtab, li long, men m pa konnen, li yon ti jan transparan tou. Mete l ak yon kolan ap fè m yon ti jan cho, men bon, on fera avec. Donk, n ap pase nan lòt la, au coup de cœur. Pou sa gen rapò ak kòsaj yo, bip bip. M renmen koulè a, m renmen tisi a, m renmen longè a, m renmen kòsaj la, an rezime. Donk, kounye a nou pral pase nan shorts. M genyen shorts sa, li transparan, se lè m fin mete l pou m soti m te reyalize ke li transparan. M te mete l ak kòsaj ki sou mwen an la, donk m renmen kòsaj la, m alèz nan kòsaj la. Lòt short ke m genyen ankò, se sila. J'aime bien, li agreyab, li kòmsi m alèz ladan l. Mwen gen pantalon sa tou. M wè pantalon an souvan sou Pinterest, si m pa twonpe m li nan vision board mwen. Petèt pa nan sila m montre nou an, men gen youn li ladan l kanmenm oubyen youn ki menm fanmi ni. Oh, sila k nan vision board mwen an prèske menm jan. Donk lè m te wè pantalon an, m te di m pa ka pa pran l. Nou gen pantalon sila. M pral montre nou kòman m te abiye avè l. M pa filme l nan sa, donk se yon lè m t ap soti, m te mete l epi m montre nou. M te renmen kòmsi m renmen tisi a, menm si li yon ti jan transparan tou, men m renmen tisi a, m alèz ladan l, koulè a tou, m pa gen rad koulè sa vrèman, donk m te renmen genyen l pou pote yon ti touch anplis nan gadewòb la. Donk kounye a nou pral pran dènye rad la, ki se yon jumpsuit. Men ni. Pa vè fose, men m pa konn poukisa nan videyo a li parèt yon ti jan bleu turquoise. Men bon, nou fè avèk. Epi kounye a, m pral montre nou e akseswa yo, ki se mouchwa epi pake madyòk. M ap kòmanse ak pake madyòk yo. Ok, de sa yo. Kounye a mouchwa. Donk, m achte 2 mouchwa long. Mouchwa ki nan tèt mwen kounye a ak sila. Epi apre sa, mwen gen 5 ti mouchwa. M poko fin wè ak ki rad mwen vle mete yo. Donk sa ka rive m fè kado oubyen m vann yo. Donk wi, an gwo se sa. M ap mete nan deskripsyon pou nou, pou nou konnen konbyen rad ke m te achte epi konbyen sa te koute m. M p ap di nou depi kounye a paske m remake ke m gen tandans pa vle li deskripsyon yo. Donk, Konsa, m a ensite nou al li deskripsyon yo. Abone si nou poko fè sa, kòmante, di m kiyès nan rad yo ke nou te pi renmen epi ki lòt videyo ke nou ta renmen m fè. Bye bye!